Kòman eta sante djaz la ye? Bon, djaz la fokis, djaz la anfòm, n ap pratike. Non sèlman n ap prepare gwo cho yo, e n ap prepare albòm nan. Donk, ti mesye yo la, yo fokis on peut, yo pi fokis pase m. Paske yo menm yo di konsa, yo menm se albòm y ap tann pou lage, pou yo ka pran lari a. Tande non, sa gen kèlke tan ou te di m ke a Jojo mande albòm nan, m ap lage l. Nou konnen ane ap fini. Èske n ka di anvan ane a fini, 31, anvan 31 desanm, n ap gon bagay? Pa gade m dwòl, se yon kesyon. Menm avan, menm avan. Ah bon? Wi, nou pare la. Superbe. Jojo kontan? Ah, superbe. Nou te bezwen sa. Yon weekend Labor Day, ou adwat ou agoch, kòman n ap jere? Anfèt, se yon sèl dat nou te pran. Nou pa t vle twò bouje paske jan m di w lan, nou vrèman fokis sou albòm nan. Nou pa ka left and right pandan ke nou nan studio, nou nan miksaj, n ap repete pou albòm nan. Donk, nou te chwazi yon grenn pwogram e nou te chwazi fè l avèk Klass nan Amazura aswè a. Yon tandem Klass, Rutshelle, sa vle di kisa pou ou jounen jodi an? Ou gon lontan w ap mande pou ke yo konsidere w kòm yon fòmasyon mizikal an tan ke tèl e ke jounen jodi a tandem nan fèt e ke tant d'autres tandems fèt avèk ou menm, sa di kisa pou ou? Sa vle di ke sekrè a se nan travay li. Depi w travay, chak fwa w travay w ap vin pi bon. E chak tan w vin pi bon, moun yo ap wè l. Donk, se travay li ye, pa gen kenn lòt bagay, sekrè a se nan travay li ye, depi w travay w ap jwenn rezilta. E m panse ke ni mwen, ni djaz lan, ni enstitisyon RG Band, se sa nou fè depi lè nou kreye an 2021 Ozetazini. Se travay la nou met atè, epi nou jwenn rezilta sa jodi a. Ou ekri dènyèman, men ou grate w. Ou ta ekri, men ou fè yon poze. Piske se men an k grate, se pa gòj ou, jodi a m gen w. Sa w te vle di? Bon, se, m te vle di anpil bagay, men m pito kenbe l. M pito kenbe l lè moman opòten an rive, m a di l. Kòman w konprann pozisyon medam yo nan biznis lan a lè aktyèl? Bon, jodi a nou gen anpil medam k ap travay. Se sa m wè wi nan je pa m. E sa je m ban mwen, je m ban mwen jodi a pa gen Rutshelle, pa gen X, pa gen Z. Jodi a se tout moun k ap foure men yo nan pat la pou yo vini avèk on idantite, pou yo vini avèk pwòp imaj pa yo, pou yo pèse nan pwòp sa yo konn fè a. Donk jodi a m kontan, m alèz. Chak fwa m wè on moun pete plafon m di yes. M kontan. Ou mansyone mo travay la anpil, si w pa site l plis pase 3 fwa la, sa vle di kisa pou ou nan konsèp de medam yo k ap travay oubyen nan mizik an jeneral, èske travay enpòtan?